Hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, gras a Dye. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman mwen prepare brochèt de poulet pane, ok? M ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki toujou la pou mwen. M di nou yon gran mèsi pou sa. Mwen renmen nou anpil. Ann antre nan videyo a san pèdi tan. Ok. Mwen pral mete bone. Mwen itilize bone sa. Se paske bone kwizin yo toujou kite rès cheve m deyò, ok. La, sa li menm, li ranmase tout, tout, tout cheve m. Ok, mes amours, men tout sa m ap bezwen pou m kapab prepare brochèt de poulet a. Ok. Nòmalman m ap bezwen vyann poul, ou kapab fè l avèk nenpòt vyann ou vle, ok. Men la mwen gen yon ti vyann bèf, epi la se vyann poul. Epi la mwen gen pwavwon, mwen gen zonyon. Epi nan asyèt sa, mwen gen ze, ok, mwen bat ze, mwen vide lèt ladan, mwen mete pwav, mwen mete sèl ladan. Epi la mwen gen farin frans. Nan farin frans lan tou, mwen mete yon ti sèl, mwen mete yon ti pwav. Epi la mwen genyen chapelure. Chapelure lan mwen pa mete anyen ladan. Ok mes amours, kounye a ann pase avèk kòm men m te pwòp deja. Kounye a la, m pral itilize men m dirèkteman pou m kapab fè sa m gen pou m fè a. Ok. La, sa se ti bwa pou m kapab mete yo. Ti bwa sa a, nòmalman li twò long pou l antre nan yon chodyè paske se fri mwen ap fri. Si se sou gri w ap mete l pou boukannen l, ou kapab itilize ti bwa konsa paske fò gen espas pou kapab kenbe l pou manje. Men, m ap oblije kase ti bwa a paske m bezwen pou l fè mezi pou l antre nan chodyè a pou m fri. Ann ale. Ok, fin kase ti bwa, la se ti bwa. Mwen pran yon pwavwon. Mwen mete, sof ke m kite yon espas. Epi, mwen mete zonyon. Kounye a mwen mete vyann. Ou kapab fè l avèk hotdog tou, ok? Pwochènman, m ap fè l avèk hotdog pou kapab wè, pou m kapab wè kijan ke mwen fè l. Mwen mete pwavwon ankò, mwen mete vyann, m ka remete vyann ankò, sa pral depan de mwen menm, ok? M ka remete vyann toujou. Kounye a la, mwen mete zonyon. Ok? La, mwen fini avèk sa, m ap pati pou yon lòt. Ok, la mwen mete vyann. Mwen mete zonyon. Epi mwen remete vyann ankò. Ok, epi mwen mete zonyon ankò. Poul la, mwen netwaye l nòmalman kòm si se yon poul ke mwen pral kwit. Mwen tranpe l. Epi mwen fè sa avè l. Kounye a mwen mete pwavwon ankò. Epi mwen mete vyann. M kapab mete vyann ankò si m vle. Epi mwen mete zonyon. Kounye a m ap mete vyann ankò. Ok, la se konsa mwen prepare bwochèt mwen an. Ou kapab itilize plizyè koulè pwavwon. Mwen menm m pa tèlman renmen pwavwon kwit. M pa itilize anpil pwavwon, ok. Mwen itilize yon ti kal pwavwon vè. Ok, la mwen fin pike yo. M pa vle videyo a twò long. M ap kontinye pike yo. Aprè sa, n ap wè lè m ap pase. Ok, mes amours, jan n ap gade la, mwen fin pike tout vyann mwen an, zonyon, pwavwon nan ti bwa a. Kounye a, kisa m ap fè? M ap pase l nan farin. Ok, sa se farin mwen an. M pase l nan farin. M te di nou ke se men m ap itilize. Nou konn sa deja. Mwen renmen itilize men m anpil. La, chodyè m nan gentan ap cho. Li gen lwil ladan l, lwil mwen ap cho. Kounye a la, m ap prepare m pou m ka al fri yo. Nòmalman, lè m fin pase l nan farin nan, mwen pase l nan ze a lèt la. Ok, la m gen yon penso. Si toutfwa w pa gen penso a, ou kapab fè l avèk men w. Ou kapab fè l avèk men w, oswa ou fè l avèk yon fouchèt. Ok? Mwen itilize penso a jis pou fasilite m. Pou m fè sa m ap fè a pi byen. La m fin pase l nan ze an. Ok, m fin pase l nan ze a lèt la. Kounye a m ap pase l nan chapeli. Ok, m pase l nan chapeli. Pase l nan chapeli lan. Se chapeli lan ki pral fè ou konnen w ap manje yon poulè pane. Ok, m byen ba l chapeli. Mwen mete l de kote. Kounye a m ap fè pou menm, m ap fè menm jan pou lòt yo. M fin pase sa nan farin, m pase l nan ze a lèt la. Ok. Ok, lè m fin pase l nan ze a lèt la, m ap pase l nan chapeli. Ok. Jan w ap gade la, li byen pran chapeli. Kounye a m ap. Ok mes amours, jan n ap gade la, tout bwochèt mwen yo fin pase nan farin, yo pase nan ze, pase nan chapeli. Kounye a la, mwen kòmanse mete bwochèt mwen yo kwit. Ok. M te di nou sa, mwen jis kase ti bwa pou l kapab antre nan gril lan paske se pa sou gri m ap fè l. Ou kapab boukannen l tou, ok? Ou ka boukannen l. Kounye a la, y ap fri. Lè m ap vire bwochèt yo, n ap wè. Nou kapab wè y ap byen fri la, san ke yo pa nan yon lwil ki twò cho, paske m pa mete bagay nan lwil ki twò cho, jis pou l pa kwit, ok? Pa bliye vyann nan pa yon vyann ki kwit deja, fò m kite l byen kwit nan lwil la san m pa mete gwo dife. Jan n ap gade la, bwochèt mwen yo mande vire, ok? M ap vire yo, ok? Kapab wè jan l parèt byen bèl, m pa konnen si n ap byen wè, paske se mwen k ap filme pou nou, ok? Byen, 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 byen bèl, ok, wè? Li mande vire, kounye a m ap vire yo, ok? La, mwen vire bwochèt mwen yo, m ap kite l fri, apre sa, n ap wè talè. Mes amours, bwochèt sa tèlman santi bon, se yon bagay grav. Ok mes amours, kounya la m gen asyèt sa, li gen yon papye ladann. M ap retire bwochèt yo mete sou li jis pou l kapab pran enpe grès. Ok. Jan w ap gade la, bwochèt mwen an prè pou m retire yo. M ap retire yo. Mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta bwochèt de poulè mwen an. Li vrèman bèl, m pap ba nou manti, bwochèt sa tèlman gou, se yon bagay grav. Al eseye l, n a ban m nouvèl. Ou kapab fè l avèk nenpòt vyann ou vle. Pa bliye m di nou, m ap fè l avèk hotdog pou nou yon lòt fwa, ok? Mwen renmen nou anpil. Pa bliye si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like, kòmante, pataje. Gwo bizou pou nou. Bye tout moun. N ap wè nan yon lòt videyo.